Yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se pa kon vini pa manje. Jan nèg sa, depi l pa vin manje, li vle bat tout moun. Fò m fè manje rapid kite pou li, lè l vini pou l ka vin manje. Ale m non men, sa fè lè toujou pa renmen m, sa ki rive men, ale m ti vin konn mwen. Ou konnen zanmi pa m, ou konnen, ou konnen. Aktivite yo toujou malman, wè sa m la toujou malman. Aprè sa ou konnen jan bagay yo te ye a, yo vin yon ti jan pa oke. Ou konnen jan m te konn ap bouje a, m pa bouje konsa ankò, wè sa m di w la. M vin kanpe nan travay mwen epi se lòt mouvman m ap regle pou m ka chache lavi pou madanm avèk timoun. Ah, ou konnen menn, pandan se tan w ap pale de bòl pwoblèm nan baz, mwen plis pwoblèm pase w menm. Konnen menn, e fanm nan m te ansanm avè l kite mwen baz. Yo menn, sa fè lontan la menn, pa m nan menn. Depi maten m pako pral la. E kay patwon m prale la menn, m wè kòman patwon te ka gen yon ti mwayen, m wè sa m di la, ou konn nèg pa nan aktivite, fanm nan kite m menn baz. Nan menn. Bagay yo sitèlman ap domine nèg la menn. Konn kenbe yo menn. Ou menm ou miyò ou gen patwon pou tcheke, mwen menm m pa gen patwon pou m tcheke menm baz. Paske m pa konprann kijan mouvman an ye vin ye la menm. Pou mwen menm menm nou genlè gon devèn nan mouda nou baz paske nou toulède t ap travay nou t ap byen fonksyone. Epi pou le moman nou toulède revoke menn. Nou revoke, fanm kite nou. Talè tou pitit pral ba nou do tou. Menm a tout vye fanm sa yo pran kèk bagay enpòtan yo, e legliz m pral fout siye pye m a sèvyèt yo. Ti vye pafen ale, ay. Se de bon ti pafen achte pou madanm li pou sèvi, mwen menm m pa gen, m santi pa janbe sou moun ni. Tout anba bounda m ap pran pafen. Tout anba bounda m ap met pafen yo. Ki ankò bagay. Tout pye m nèt ap pran pafen, ap santi bon jodi a. Mwen kwè se a moun twòp. A son nouvo natirèl. Anba bounda kounya. Anba bounda. Nan pye. Bòs Fresh anmède kòl twòp avè m. Sa pa gen tèt non. M ta pran ladan l wi men l pa gen tèt. Sa se pa wè bokal krèm m pase fout gaspiye w jodi a la. Ay fout! Kang and the gang! You is my today legliz! Jezi ap vini. Yo men, nou genlè nan menm bato men, lavi a genlè nou, lavi a genlè voye nou jete men. M pa konn sa k ap pase menm. Bagay yo pa bon pou nou menm, yo pa bon pou nou menm. Nou t ap travay, nou t ap byen pase. An palan de sa menn, ou di ou pral tcheke bòs la menn. Si w jwenn yon bagay baz, pa bliye m paske w konnen nou toulède ap pèdi djòb nou. Si w jwenn pou tèt ou, fò w ka pataje l avè m baz. Baz ou konnen monchè, e zanmi pa m ou ye, patnè pa m ou ye, n ap soufri, n ap soufri ansanm lontan menn. Kòman kòm m ta jwenn yon bagay m ta kite dèyè m pa fè sa non. Anben oke baz, kòm e patnè m ou ye, ou di si w jwenn yon bagay, w ap pataje l ansanm avè m. Bon, antoulèka, e si w m gen konfyans. Anben oke baz, pa gen pwoblèm menn. Pran pawòl kite kantik menn. Yo, nan pwoblèm patwon ye la menn bon. Bon, m rete kwè gade menm madanm li kite kay la baz. M pa ba w manti menn. Wouyy fout! Ki bagay zanmi pa m? Anben, mwa sa la, e pou gason l vini menm, tout fanm ap kite nèg. Bagay. Epi ou pral tcheke misye pou di wap bon baz. Map bon baz, map bon monchè. Nèg la patnè pam li ye baz mwen li ye menn. Karan! Karan! Oh oh. Karan! Hey! Oh, sa pa Karan? E mwen cheri. Oh, Karan. Sa pa Karan m te konnen. Non, e mwen. Karan wi. E Karan menm cheri, Karan menm. Menm. Men danje a. Sa w ap fè nan chanm sa la pitit? Danje a. M ap gade nan miwa. Adje, avantyè madanm sa voye dlo sou mwen la kareman. Anben, kòm pa gen pwoblèm, baz, pa gen pwoblèm, ou di w ap bon, kanmenm m pa prete, wè sa m di w la m pa prete, ou konn nimewo m, nenpòt sa k tonbe, w ap fè m konnen, paske m p ap tèlman rete non. Pa gen pwoblèm baz, m ap big ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm patnè pa m, respè wi. Bon m ale. Wè depi w sot bay santi bon la Karan. M gon sant. Karan. Genlè w benyen a pa fè madanm nan. Men avan yè bòs la te di m santi mayas. Sa w. Mwen m pa wè non, madanm sa twò tchak. M ale tande. Sa w ap di sa ban m fè yon ti M ale. Anben degaje w frè m. Mwen m pa mele. M ale tande. M ale m ba w chanm madanm nan lè m vini la. Depi pale m ap di w men m ale. Jodi a m ap fè nen kòk. M pa pral legliz la san nen kòk. Tout moun ap fè nen kòk yo byen fre. Jodi a pou m fè nen kòk tou. E pou m met nen kòk lan kò m jodi a. Balan ranse a madanm mwen menm, madanm de wat. O non de Jezi, li pap gentan kenbe pou m fè nen kòk. Wè kòk. Ok, nen kòk mwen byen pare. You speak for me. You want to please together. Ok. M ale tande, paske gentan lè a gentan rive la, mwen moun sa yo vin wè m nan chanm yo a la. M ale mwen menm cheri, m ale, m pa prete non antre nan twò ta. Ey, vin pale w. E dat kanaval, sa w fè nan figi w la man? Apa w fè yon pakèt mons nan figi w. Gad figi misye men. Ey, sa w fè nan figi w la baz? E ni kòk m fè wi, men e Marisen. E dat kanaval li ye, ou pa eta figi w karann. Ou pa wè sa w fè la? E men ne kòk. Men moun ki kwè nan peyi sa. Bon, jan di tout moun bèl a ne kòk, men m pa bèl a ne kòk pa m nan. Ou genlè pa wè figi w sa w ap pale a. Woy! Obligatwaman, karann bon nan cho men ne kòk la pa bon menm. Men vin ede m retire ne kòk la pou m gentan ale, gentan twò ta. Chache yon bagay. A kisa m pral retire l? A kisa? Chache yon bagay. Chache vye sèvèt patwon an konn ap siye kò l la pou m siye figi m. Yon patwon m ye tou wi. Oh oh. Karann wè sa moun fè nan legliz la wi. Fè rapid. Jezi papa. Moun pran nan peyi sa. Karann ki bò w ta pral la legliz ou ta pral ak figi w konsa? Legliz. Mèsi frè. Gon chan tou Milanda. Fò m chante chan sa jodi a wi. Ou pa janm chante. J'ai comme on a mon cœur, je t'appartiens à toi. T'appartiens à toi e pou wi, lè m vini m ap ba w t'appartiens à toi. M ale. Mezanmi, m ale chante m al boule. Genlè pa gen moun la menm. Genlè pa gen moun la. Gen moun la pase mwen, mwen fè deja, wè. Al pase. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Kijan sa ye pou ou? Tout bagay anfòm? Mwen byen, e mesye, nan kisa m ka ede w? Patwon Bòs Fòs Chili Rezo se ou ka fè m ansanm avè l? Patwon an soti depi maten wi, li poko rantre. M pa konn si w ap tann li. Ah non, pa gen pwoblèm non. M pap ka rete non, m prale paske m gen yon randevou yon patwon m la, m pral kote l la, m pap ka rete. Se sa m ye la. M ale, pa gen pwoblèm. Yon lòt fwa ankò. Anben ok, yon lòt fwa. Joel! Sa k ap fèt la menm? Pa di m jwe ap tcheke la èk kòb ou bezwen non. Monchè, e kote m te vin la menm? Ah monchè, enben ann antre non, ann antre non. Sa k pase menm? Ah ou konnen menm, mwen poze menm. Se m pa janm wè w lontan wi. Ah monchè, ou konnen menm, m vin pèdi travay mwen pa lwen, e sa m pran menm. E anplis, anplis tou ban m di w menm. Bro, dam m t ansanm avè a menm, dam nan kite m wi frè. Sa li ye, fanm nan kite w poutèt ou pèdi djòb ou? Tout kòb ou te konn ap fè se pa lakay lè w envesti yo, fanm nan oblije w kite w. E sa m rayi a wi avè fanm ayisyèn. Fanm ayisyèn nan gon pwoblèm. Malgre w sot nan peyi w pou mizè, pou pwoblèm, ou soti ou menm kòm on ayisyen, ou pa chwazi pou on blan. Ou chwazi pou w ede yo, pou yo ka ede fanmi yo demen si Dye vle. Men kounye a li chwazi kite w poutèt ou p ap travay. Ou panse ke yon fanm blan te pran li t ap fè w sa? Li pa t ap janm fè w sa. Fanm ayisyèn nan m prèske di konsa m lave men m. Men malgre madanm mwen se fanm ayisyèn li ye, men l ap viv Ozetazini. Bondye ka voye yon moun sou wout ou pou ede w, yon moun ki ka konprann ou. Dakò? Paske lavi pa fini. Ou ka jwenn yon moun ki nan may ou, ki konprann ou, ki a ede w fè yon avni. Majorite fanm ayisyèn se konsa yo ye. W avè yo, ou mèt ba yo lò, ba yo dyaman, se kòmsi w pa janm fè anyen. Ou jèn. Ou ka jwenn yon moun pou ede w. Mete dlo nan diven w, pa panse fè tèt ou mal. Paske yon fanm kite w. Pi devan gen plis moun k ap tann ou. Li pa konn enpòtans ou. Demen si Dye vle li vin konn enpòtans ou, l ap twò ta pou li. Ok? Pitit gason m, mwen la pou ou. M ap sipòte w nan sa w vle. M ka pa ka ba w fanm. Chache fanm pou ou, men m ka ede w nan mwayen ekonomi. Dayè, si w pa gen kote w rete, m ap viv nan yon gwo kay. Si w vle kite kay, fanm nan kite w deja, ou ka vin jwenn mwen, m pa gen pwoblèm avè w. M ap ba w kote w rete, men avèk anpil siveyans, anpil atansyon. Dakò? Paske m ap viv nan kay la, Avèk yon ti fanm, madanm mwen viv Ozetazini, malgre m ansanm avè l, madanm mwen lòtbò, li pa konn sa k ap pase. Chè patwon, ou pale m se vre. Ou pale ansanm se vre, m tande w menn. Gen dèfwa nan lari frè m konn gon moun la menm, sa moun la, ou kite l, ou pa konn sa w pral jwenn. Pi devan sa ka rive ou konn al jwenn ki pi bon ke youn ki pi mal la. Men malgre sa menm, manzè toujou ap demele m frè m, se yon fanm ke m renmen anpil wi baz, m pap ba w manti non menn. Manzè grave nan lespri m anpil wi baz. An palan de sa, m wè madanm ou ap desann anba yon malèt, ou pa wè l t ap soti la? Madanm mwen wè avè malèt valiz nan men l k ap soti maten an. Bon, mwen antre andedan, m pral antre andedan fò m konnen. Maysilka! Maysilka! Kote misye al, l pa travay? Linda, madanm. M panse misye te konnen menm. Pale m de travay mwen. Linda pale avè m, kot madanm mwen? Madanm ou mwen l ap ranje malèt li, l ap ranje rad li. Mwen m pa konn de twa moun te vin chèche, m pa konn kote l ale. Mwen w ap pale m de travay mwen, ou pa ka pale m de madanm ou. De twa moun vin chèche. Kòman de twa moun vin? De pase, de pase. Carl! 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 Men Carl pa nan kay la? Patwon m la, patwon, men mwen wi. Men zen. Si m konnen m pa te misye la konsa menm. M panse madanm misye avèl ki pa te menm. Gad nan kisa m pran mesye. Waw. Sa pa bon. Avan zen an pete, ban m ale. Madanm mwen ap soti paske madanm mwen pran malèt li soti e mwen wè byen fre. A madanm mwen pral soti jodi a. Patwon, ban m di w bagay. Pale m byen wi. Patwon, talè, tann mwen. Taisez-vous. Talè, kite m ranje w. Taisez-vous. Fò mwen esplikasyon. Taisez-vous, patwon. Ban m di w yon bagay, patwon. Si m ta soti, patwon, m t ap gen rezon pou m te soti isi a. Pou jan w maltrete m, patwon. M ta pito pran lari Pòtoprens pou mwen, patwon, m al vann dlo. E m gen bèl vokal m ka vann. Mande m bwè dlo glase, 2 pou dola, 3 pou dola, dlo glase. Sa se pou madanm mwen m ap mande w wi. Enben, patwon, madanm mwen m ap mande w. E temwanye m ap temwanye ba ou, patwon. Temwanye. M t ap demontre w kijan. Souple, madanm mwen m mande w, madanm mwen, madanm mwen m ap mande w, madanm mwen. M pa konn anyen de madanm ou non, patwon. Kot madanm mwen? Jan m wè w fre la, madanm mwen ap soti. Patwon, legliz m prale. Madanm mwen ap soti. Kay Jezi m prale. Legliz ou prale. Anndan kay la kounye a ou fè tounen legliz. Kot madanm mwen Karan? Genlè m sa kay twòp. Patwon, m pa konn anyen. Hein? M pa konn anyen, patwon. Patwon, ou wè la, m pito, m pa, ou maltrete misye a la twòp pou m bay madanm ou an. E tankou yon jeran tankou m, kote madanm ou te pral avè m? La, m vle kite la, m vle kite la, Kaka mesye te gen malèt la kote yo? Te gen malèt anba tout kabann nan kote yo? Sa yo di a se vre. Etènèl papa, dat map priye w. Mesye madam gade. Sa pral fè la? Kisa m pral la? Lè sa misye di m la se vre, madanm mwen gen lale vre. Tout sa fèt se pa bon byen se bon mal. Bon, bon mal sone. E, pa madanm mwen ap rele m. Fò li te konn nan pwoblèm. Alo? Alo? Se kiyès? Alo, cheri, kòman w ye? Cheri? Kòman w ye? Ah, mwen anfòm cheri, mwen anfòm gras a Dye, ou menm kòman w ap bouje lòt bò a menm? Mwen anfòm gras a Dye, m pa pi mal. Ah, mwen kontan sa cheri, m pa tande w depi yè sa, sa k pase? Mwen la, ou konnen m pa fè bri, men m anba wi, mwen nan kotal la, mwen anba wi, chache m non. Nan ki kotal cheri? Nan baryè a, bon, ou konnen m pa rete, mwen bò lakay mwen an. Bò lakay la ou di m wi? Wi cheri. Ebyen ok cheri, kòm m deja lakay la m pral desann al chèche w la. A w ap vini? Ebyen ok dakò pa gen. Fò w fè rapid wi paske m kanpe la lontan. Dakò. Dakò bebe. Mezanmi! Mezanmi m tap di a. Se pou te pa twalèt sou mwen. Pou di pa gen rad fanm. Pou di Steph pa kite kèk kilòt la. E m di soti m pral soti. Kaka mesye. Mèsi mesye. E se ti fanm sa te jwenn tèf la jodi a, nan kisa m ta ye manzè di m li lòt bò, m ap fè bouzen sou li, yo di gason pa bouzen, gen gason k bouzen wi, m ap fè bouzen sou li, m gon lòt fanm nan kay la li pa konnen, men li vini sanzatann san m pa konnen. Se pou m al chèche madanm mwen. Pou di Steph ta kite kèk vye sandal la, kèk vye kilòt la tou. Banm tcheke pou m wè. Tcheke pou mwen. Ok. Jwèt nan men w bòs frèch. Se Steph si tèlman chita sou bagay sa yo sal yo. Kòman w ye cheri? Cheri mwen anfòm bebe, mwen anfòm. Ou pa vin isit ou pa menm di m sa ou fè m sipriz. Yon sipriz bebe? Paske ou panse m yon lòt bagay ki mal. Men cheri poukisa ou fè m sa? Non bebe, m pa fè w sipriz. Se yon mank de konfyans li ye cheri. Ou pa fè m mare w konfyans? Wi cheri mwen fè w konfyans men m te vle fè w sipriz la. Men ok dakò antouka. Aprè sa bebe, ou pa retire la, ou pa kouman la sal gade, ou pa fè pwòpte anyen. Bon cheri lè w vin byen gade, m peye travay sa deja, e moun k ap pentire a pou kote m vini dakò. Men cheri si w peye yon travay, pale moun nan vin fè travay la, ou pa. Non, n ap jere sa, n ap jere sa nan jou, n ap jere sa nan jou. Si gon lòt etranje k ap vin kote w epi li wè se la w ap ba li antre nan kay. Non cheri pa enkyete w. Li fè w bò cheri, li pa bon. L ap vini nan jou yo vin pentire kay la, dakò? Ebyen cheri, m ta swete sa. Ebyen ok, dakò cheri. Ebyen ann ale mwen. Dakò. Bon cheri, ou pa di m, kòman moun yo ye menm baby? Kòman sè w la ye? Kòman sè w la ye? Tout moun ok? Tout moun anfòm cheri. Cheri, mwen ap vin pi bèl. Antouka cheri, Ozetazini an rete w alèz wi cheri. Ah cheri, ou konnen. Pa menm sonje m menm kite m menm. Tèt chaje cheri. Cheri sa. M santi bagay yo vrèman ap byen mache. Li la. Welcome to the house. Wi, sa pa madanm bòs la. M te wè sa pou li. Sa pral kouri ranje malèt li, malèt pati a. Li te konnen madanm bòs ap vini. Men zen an. M byen kontan madanm bòs vini. M ap wè kay. Zanmi. Gade kay la li bèl la. Kay la netwaye pitit. Sa m renmen se bèl madanm sa. Byen kontan madanm bòs vini. Babe, kisa e koulè sa ou tire kay la? Hein? Bon cheri, bon, lè m chache tout koulè, m wè se koulè sa k pi bon. Bon, koulè blan. Li pa fin blan nèt non. Li yon ti jan gri, men se koulè sa m wè k ap fè kay la. Ebyen m konn koulè prefere w. Men se pa fòt mwen cheri, se kòm kote m achte penti an, penti m mande e pa li menm yo ban mwen. E pa fòt mwen bèl. Talè la pa konnen m pa wi men e travay m gen 3 pitit sou bra m e se kan m vin defann m pa konn afè moun. La degaje li ma patwon. Sitou si pa yon kilòt fanm sa anndan. Degaje, pa konnen.